E m te di li, m di mwen menm kòm prezidan peyi a, m pa gen kandida, men kòm Jovenel Moïse, mwen gen kandida. Paske prezidan k ap vini an, fò l kontinye fè travay m ap fè yo. Se kandida pa m nan sa. M voye nouvèl la, m konn anpil moun nou pral pale. Jovenel Moïse gen kandida, prezidan Jovenel Moïse pa gen kandida. Paske Jovenel Moïse, moun ki pral kontinye fè travay li a, se moun sa ki kandida Jovenel Moïse. Paske travay pa m, se mete kouran nan peyi a. Travay pa m, se konstwi baraj irigasyon ak rezèvwa sou li nan peyi a. Travay pa m, se konstwi wout nan peyi a pou n konekte zòn de pwodiksyon yo ak zòn de konsomasyon yo. Se sa k travay mwen. On moun ki deside vin dirije peyi sa a, se yon obligasyon li ye pou ou pou kontinye travay sa yo. Paske si nou bezwen yon peyi meyè nan 10 an, nan 20 an, nan 30 an, nan 50 an, nan 100 an k ap vini, se kounye a pou nou kòmanse avèk travay engra sa yo. Travay ke nou.